vant yonn nan lè m gade, m wè madanm mwen anba monkonpè menm anlè ap fè moute desann sou vant madanm mwen. Ti John, Ti John, lage kamera! Sa e pa boy sa? Boy, apa w malèt men nou pral vwayaje? Yo, ban m pase tande frè. M wè chak kote m ye, ou toujou a yon vye kamera ap filme moun. Tanpri frè m nan. Ah monchè boy, wè lè m di w pa gen zanmi an, e pa vre menn. Frè m ou ye menn, ou pral pati ou pa ka di m sa menn. Yo, koze pa pou ou frè m, m pral esplike w. Gyèt boy, m toujou gen pwoblèm sa avè w menn. Si koze a pa pou ou, pa bezwen esplike m ni boy. M bay vag. Boy vini monchè m, oh. M di w m pral esplike w yon bagay ou sòti pou fè teyat sou mwen menn. E pa gwo kòlè sa mwen ye avè w la wi frè m. Adye frè m, pale a frè w. Monchè frè, wè bagay m t ap esplike w avan yè a? M pa chonje non boy. Kote m di w depi madanm ou ansent, depi w wè se li menm ki pran li pral bay parenn, m di w monkonpè ap depatcha makomè. Ah ok ok, bagay ou t ap esplike m lòt jou a. Ebyen monchè frè m, malè sa e mwen l rive. M pa konprann boy, m pa konprann, m pa konprann. Madanm mwen ki ansent, l ale pou l al chache parenn bay ti pitit la, m di non m pa nan bagay konsa. Paske m sonje sa ki aksyon ki te mennen. Ou pridan. M pridan. Kounya la mwen, yon zanmi m, yon patnè m, zantray mwen, mwen ale m bay parenn ti pitit la, frè m ou pa mande m koze. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Sa t pase? Maten an la m leve m al nan travay, talè a m sot parèt, m antre anndan lè m gade, m wè madanm mwen anba monkonpè menm anlè ap fè moute desann sou vant madanm mwen. Sa w fè nan sa? Bon ou wè m malad mwen, ou mande sa m fè nan kay sa a?